tankou yon liv. Tout bèl paj yo deja dechire. Lavi m se tankou yon nwit ke zetwal pa klere. Mwen chita tankou yon avèg k ape mande direksyon. Men pa gen pèsonn ki kapab gide. M ap reziye m avèk tout sa lavi ban mwen, malgre mwen pa genyen yon lòt chimen. Se lavi, se lavi. Petèt se anpil peche ke m fè m ap peye. Mwen swete ke mwen ta rekòmanse. Se lavi. Si mwen ta jwenn yon dezyèm chans. Yo toujou di w, ey, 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 pa manyen, pa manyen malèt mwen non. Bon, kote w pral la menm? Pa manyen malèt mwen non. M panse blag w ap fè, kote w kite kay la la? M granmoun, m pa timoun. So, m pa alèz, depi w wè m pa alèz, m ap al kote k fè m alèz. Ou pa wont w ap fè bri la, Janèt anndan la, w ap fè bri la. Ou pa wont? Wi, Janèt kòmanse gen lespri. Menm lè sa, Konprann, li kòmanse gen lespri, pa timoun piti, deja wè, pa gen lanmou anndan. Konprann, lanmou se pou Janèt, pa gen lanmou pou mwen. Lanmou pou, e pou lòt Eskize madam, eskize, eskize. Kote w pral la? Kite m pase. W ap pase. Kite m pase. Kite m pase. Kite m pase. Fò di, Janèt p ap deplase. Kote w pral? Jera! Sa k pase ankò? Kote w prale menm, Jera? E pa kote m pa, e pa timoun piti m ye, m pa di w m ap kite kay la? Nou timoun n ap leve ansanm. Ey, wè, lage malèt mwen. Konprann? Lage malèt mwen, mwen ansanm avè w nou fini. Lage malèt la. Diskisyon, kote w prale? M ap kite kay la, m pa di w sa deja? M kite, kite m kite kay la la, tout afè m, ey, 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 mèt lage malèt la, lage. Lage, ey. Ale, ann ale. Sa m va di, sa m va di Janèt? Bòt pitit la, m ap toujou rele, m ap toujou pale ansanm avè l. Dakò? But ou menm, si tout fwa w bezwen yon bagay tou, se manman pitit mwen, m la pou m kapab ba ou. Men nou pa gen relasyon ankò antre madanm a mouche. Ale di prale vre, Jera? M ale, m ale. E m di w m pa regrèt, m pa regrèt tout tan nou pase ansanm yo. M pa regrèt anyen. Se sèl pitit fi m nan. But. Patnè a t ap pale a, lòt blòdè a. Ah, pou mwen menm misye pa blòdè, sa m di la, se menm k ap manje kòb yon nèg ou pa dwe ap pale konsa. De nèg misye ap pale a e kouzen. Kouzen w? Wè m montre misye m pa konn anyen, m fè kòmsi m pa konn anyen, m mete m trankil, e de kouzen. Antoulèka, wè ou fèk vin nan baz la, ou pako konn tanperaman nèg yo. Nèg sa ou wè ki avèk madan kouzen w lan, mouche mechan wi. Misye mechan nan kòman? Nan ki sans? Si misye konnen papa, antoulèka sa k fèt nan Carimi ret nan Carimi freo. Paske m renmen w anpil, nou zanmi lontan. Ay si misye konnen w al di kouzen l lan, li a fanm lan, fanm lan te reprezante l e kòm kouzen l, misye ap egzekite l. Sa k ap pase la, m poko konprann non, sa k pral gen la. Cheri sa gen sou ou la, avèk ti bout jip sa ou mete m sou koulè la. Oh, Jera, sa l gen menm? Alo cheri. Cheri, kòman w ye? W anfòm? Yeah, m anfòm, m anfòm. Yeah, m mye paske kounye a m tande w. M gon sipriz pou ou. Ou gon sipriz pou mwen? Pa fè kè m kontan non cheri. Depi m tande sipriz, sa se yon lòt bagay. M toujou panse se bag la ou konn mete nan vant mwen. Ah non, pa nan ke? Non, li pa difisil pou konnen. W ap jis antre nan ri Derino an, epi nan 307 lan, w ap jwenn mwen. Ri Derino, ah, ebyen tou pre lakay mwen cheri. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. A toutalè, m ap rive kote w, ok boo? Ish. Kouzen nèg la ye, zanmi m ou ye, m pap ka kenbe l pou kò m. Ebyen, ann ale sa afè pa w menm nan, sa k enpòtan m di w li wi freo. Bonjou. Bonjou. Kisa? Kòman ti sè w la ye? Sè m nan la wi, li anfòm. Li anfòm? Wi. Travay la. Lavi Brezil la, e, ann fò travay pou peye bil yo, bon, gade yo. Oblije. Bezwen patwon an, talè m pral kot patwon an, wi. Sa w fè? Bezwen patwon an, m pral ba l yon pawòl a patwon an. M santi kò m pa bon, baz, m pa byen, m pa byen, m pa byen. M santi m pa byen la. Sa, ki doulè w gen la menm? M gon tèt fè mal la, m pral pale a patwon an la, wè si m ka ale. E si m ka tounen yon lòt jou, m a fin travay la. M pral pale a patwon an. Kò m pa bon. Si w wè kò w pa bon, si w santi w pa ka rete, al pale avè l. Ale. M ap travay la byen pwòp la, sèl tèt fè mal la, m al pale a patwon an, epi konnen patwon an se yon nèg ki rilaks li ye. Jis m kwè l ap konprann mwen e m al repoze lakay la. Ou konprann? Ale. M al pale a patwon an, epi rezilta l bon mwen, m a di w. E si l voye m al lakay mwen, e depi m amelyore, m a rele w sou telefòn, m a di w kòman m ye. Kò m pa bon, baz. M ale non. Kòm ou pa t abitye fè. Tèt fè mal la ka ban m pwoblèm. Yep. Alèz. Nan m pral viv ansanm avèk yon moun m renmen. Mwen menm m konnen sa p ap pote Janèt byen. Men, so, lanmou mechan. Bon, cheri. Oh, w ap pale pou kò w. Oh, ou fre wi. Kòman w ye? Yo gentan mete ti rad m t achte pou ou a. Ah, alèz, alèz. Oh, sa fè m kontan ou ba l valè. Ou konnen fò m bèl pou ou. Yeah. Kòman w ye menm? Mwen anfòm, e ou menm? Anfòm, anfòm. M wè ti figi a fennen, sa k gen la? Ou konnen. Pa sere mwen, si w gon bagay pou se pou rakonte m, ou konnen madanm ou mwen ye, pa gen sekrè. M konnen sa. Ebyen, sa k gen menm? Anfòm, anfòm. Ou konnen se kounya m pral alèz, se kounya m pral, lespri a pral plis poze. Paske m pral plis alèz ansanm avè w, m pral pi bò kote w, m pral pi prè w. So, jan m di w lan, tankou lè m lakay la, yon sèl somèy m fè. Depi m fin fè premye somèy la, se ansanm avè w m ap panse. Fò dòmi an si nan je m pou m dòmi. Sa pral depan ke love ou jwenn nan mwen, m ka pa jwenn li lakay ou, ou pa konprann? Ah, m pa jwenn 2 pou 100 menm. Se sèl pou 100. Avè w sèl pou 100. Epi m ap pran kouraj toujou. Yeah. M vrèman renmen w. So, lanmou sa a, m vle pote l sou tèt mwen a lenfini. Pou dat m nan travay avè miche, misye pa janm gen doulè. Daprè otrefwa li fin wè ti sè m nan, men jodi a misye di m l avè doulè. Bagay sa mande fè m mete yon kontwòl sou sa. E m pa konprann misye menm. Antre jou misye al lakay mwen di li bezwen dlo, je l ret anndan kay la. Tandiske ti sè m nan m di antre anndan, je l pa sot lòt kote anndan, dirèk je l rete. Men kounya li di w li malad l ap kite m nan travay pou l al pale a patwon. Vrèman li pale a patwon an tou paske sa misye ap jwe a, jwèt l ap jwe a m konprann li. Men mwen menm tou cheri ou konnen sa, m pap fè w wont. M vrèman kontan. Wi ou di w ap ban m yon sipriz, m panse se kay dam nan w kite pou vin lakay la wi. M wè w te men a vit epi. Wi. Si toutfwa m ta kite kay la, ou t ap kontan? Oh, m ap fè w non dife. Ou konn sa k pase? Non mwen ap pou kò m. Ou konn sa k pase? M kite kay la. Oh cheri! Kote malèt la? Ou prè pou al viv ansanm avè m? Yeah. Se vre? Ok, ok. E m te di w m gon sipriz pou ou, pa vre? Frè m, Kòman w ye la ou vin bonè wi. Ou anfòm? M anfòm. Ou vin bonè wi, sa w genyen? M pa santi m byen. M oblije vini vin fè yon repoze sè. Oh oh. M pa t gen okenn moun vin la mande mwen? Non, pa gen moun ki te vin mande pou ou non. Men dakò. M pral fè yon repoze. Dakò frè. Men w pa pran konprime? Poko non, m pral achte l talè. M ap fè yon ti poze l ka twòp tan ka se fatig. Fatige. Gen yon lòt sipriz pou ou. E kote pè a? M panse se maryaj la. Ou vle wè? Wi. Fèmen je w. Lè ou di m fèmen je m. Ou fè l vre? Se pou. Sa se pou mwen? Pou. Oh, e m pa kwè. Se pou cheri. Oh, ti mach, li bèl wi cheri. Tankou te nan gou m cheri. Oh! Oh cheri, mèsi amor. Cheri, ou konn fè gou, wi. Pwomèt ou. M te di w. Bon, di m katoun pou m te machin sa. Ou mèt alèz, se machin. M te di w, m te pwomèt ou, de jou an jou, m ap fè plis efò pou m kapab fè kè w kontan. Ou mèt alèz kòm Blèz. Kounye a nou gen machin pou nou vwayaje tout Brezil la nèt. San nou pa nan afè peye Uber ankò. Ok? Se yon bon bagay pou mwen la. Ou mèt relax, ou mèt antre chita pou wè si w renmen li. Konprann? Mezanmi cheri. Jeannette? Jeannette? Wi manman. Ah, mwen te la. M la wi, m ap fè yon ti lit. Kòman w ye menm? Mwen la wi. M bezwen fè yon ti pale wi. E vre? Ki liv w ap li la? Ah, youn nan liv lekòl yo. Ah, ok. Wi, ou konn sa m t ap di w depi maten kòm ou pa t la maten an, m t ap tann ou. N ap fè yon ti pale de papa w. Papa m? Poukisa? Li kite vil la, l pa di w sa? Li te pale avè m. Li te pale avè w? Sa w te di? Epi m te mande si nou ta prale avè l. Li di non, men li di l ap toujou la. L ap toujou la pou nou. Tout sa nou bezwen, nou mèt rele l, l ap ba nou. Men, li gen pou l chanje vil paske vil bò isi a pa bon pou li. Se sa l di. Mwen la m t ap di w, kounye a m ap di w se mwen ki manman, se mwen ki papa. Ou konn sa vle di, leve yon pitit sèl san papa? Jodi a la fò m pran nimewo ti manzè a menm wi paske m fè gwo sakrifis la pou m rantre la m di misye ke m malad m lakay li la wè si m te ka gen kontwòl manzè paske misye jalou. Gon moun kap frape nan baryè a wi frèm. Kisa? On moun kap frape nan baryè. Ou pran volè a. Wi, eskize wi bay. Kòman w ye la? Apa m anfòm, ou anfòm? M gentan bon wi, sa k ap fèt? Sa k ap fèt menm? M la wi, m anfòm wi, m gentan bon wi, m pase gade si m wè w la. Kòman w ye, ou anfòm? E nou pa travay la? Kòman w pase kite m? Kòman w pase pou wè si m la? Ou kite m nan travay, ou di w pa twò byen, ou vin repoze w, anpi lakay mwen ou vin Non monchè, m pa t di w sa monchè, m te di w m pral repoze m. Depi m fin bon epi m ap pase, m ap pase vin di w mwen bon. E pa sa m te di monchè? Ou te konn nan kilè m t ap fin travay, ou te di m w ap pase vin wè si m bon an. Ah monchè, e pase m pase vin di w mwen anfòm, mwen gentan bon wi. E pa t sa w te di m patnè m, ou di m w ap rele m nan telefòn, di w anfòm. E sa m te di w? Men kounye a m vin la, lè travay mwen poko menm rive m la, m vin lakay mwen m pa santi m alèz, anpi kounye a e sa w fè w vin lakay mwen. Sa w vin fè la menm? Non monchè, eskize m, eskize, e pa sa m te di, m bliye, e pa sa m te di, m bliye, m pa t rele w, ki fè m pa t rele w baz. Wè, si w vle zanmi an kontinye patizan, sot deyò, pran pòtal lakou. Sa pa ka ba n pwoblèm monchè, monchè, nou zanmi lontan monchè, e pase m te pase, m bliye, m bliye monchè. Pa bliye, pi gon vyole konfyans zanmi an. Non zanmi rete yon zanmi baz. Pandan nou nan travay, m sonje yè menm m te di w sa, m te di w, m zanmi avè w men m pa zanmi avè w pou devan pòt lakay mwen, paske m la m ap viv e mwen menm avè sè m nan. M pa pran okenn jèn gason la. M ka zanmi nenpòt moun, deyò lari, deyò pòtal. Afè yon jèn gason ap vin kanpe devan pòtal mwen jis pou arive antre devan pòt kay lakay mwen, sa pase limit lan. Nou zanmi lontan baz. Sa pa ka ba nou pwoblèm. Non, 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 ou mèt pran pòtal la pou ou, pran pòtal la pou ou. Traka mesye. M pa wè kijan m te ka di w sa non, se vrèman tris. Sa w di m la manman? Ou fè dlo, zye m fè dlo, pitit mwen. Se vrèman tris, nou pa ansanm. Non, e pa sa papa m te di m non. E sa wi, e sa l di m. E nòmal pou l fè yon konvèsasyon ansanm avè w, pou l ba w de twa ti mo, men nou pa ansanm. Se anpil sakrifis pou m ba w machin nan, men kanmenm m gentan konnen ke m p ap regrèt sa. Malerezman, devenn pou mwen, m pa konn kisa, kiyès ki di Marika m sa. Marika m gentan di m o, m tande m pral achte machin bay lòt fi, fè ke nou vin nan yon diskisyon, men malèt mwen dèyè an la. Oh! So, m tou vin ansanm avèk malèt mwen. M tou kite kay la. Ou konprann, nou vin nan yon diskisyon, sa vrèman fè m tris pou afè Janèt, paske Janèt, lè m rive lakay la, m jwenn li, li tou antre nan chanm ni, l al pale ansanm avèk manman l. Epi, apre sa, Marika m kontinye diskisyon avè m, epi m tou kite kay la. Men, Lesansyèl la se ke kè m kontan bò kote w. Cheri, ou pa p regrèt. Dayè, Maïka m te ka pa konnen ki nèg li gen nan men l. Se nòmal, Janèt se yon ti fi li ye, men Janèt pral fè vi l. Ou pa konprann? M konprann. Li pral fè vi l. Epi cheri, m pa regrèt chwa m fè a non. M pa regrèt chwa. E ou menm tou, m ap fè tout sa m kapab pou w pa regrèt. Pou w pa wont devan ni Janèt, ni Maïka m. Ok? Gade yon machin ou ban mwen. Si yon bagay ou bezwen pou m pa ba ou l, se si toutfwa m pa kapab. Men nenpòt sa w mande m m kapab ba ou l, mwen toujou la pou m fè efò pou m kapab ba ou l. Wi, epi tou, e sèl sa m ta di ou, kontinye lekòl ou trè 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 o serye, ou wè jan m ap viv? Wi. Ou wè jan m ye? Yon moun ap vini, m al ouvè pòt la. M al chita m. Ou prale? Wi! Ou kwè sa mwen di a se vre? Antre non! Mwen antre, mwen pa pouse alkòl wi. Ah, m gentan pran pou kont mwen. Ou konnen mwen pa nwi. Ah, ou konnen, e moun kay ou ye. Sa k ap fèt? Ah, nou la. Kòman sa ye menm? Ah, chita non, chita non. Ah bon, mèsi, m te vrèman bouke. Ay! Ou resi pase nan kay la? Sa w pote pou mwen la? M te di w m ap pase wè w kanmenm. Sa fè lontan wi, lontan, lontan m pa tande w, m pa konn nouvèl ou. M mande Janèt pou ou, li di m li te wè avè w, bagay sa yo. Bon, men nou te fè yon ti rankont vrèman wi, m te gen m te sòti, m t ap sòti epi pandan m t ap sòti m rankontre l epi m te tou fè yon ti chita pale ansanm avè l, m t ap eseye poze l kèk ti kesyon de kouzen tou. Kòman misye ap vire nan kay la menm? L al nan lòt vil. Bon. Li kite kay la. Se sa k te rete. Jan w tande a. Kote l lage w menm kouzin? Li di konsa nenpòt sa m bezwen m ka rele l nenpòt lè. Lè l bay travay. Lè l bay travay, yon lòt fanm li genyen, li kite kay la. Yon lòt fanm, m pa konnen yon lòt fanm. Mari m nan, li lakay la, so jan w wè m te gentan di w deja, e pa paske m renmen l. Nou gon pitit ansanm, men e pa paske m renmen l. E m pap janm kite pou pa, fò pase wè Janèt, men m pap kite w al dòmi non. Non. E m pral kontwole ti kòb wap ba li. Sèl Janèt kap jwenn kòb, ok. Ah, Si w te konn ba l 250 Janèt ap jwenn. Ah, fanm nan jèn fanm. Kounye a li pral chache travay pou li travay. So, tande, ou konn sak pase, gon bagay tou. Mwen menm ansanm avè w, chak pou nou fon ti bagay, ou toujou di m veye pou m pa nan kont. Ebyen cheri, Kounye a la, wè m gon zanmi m lè m ap pale ansanm avè zanmi m nan, zanmi m nan di konsa o, èske fanm sa m manje deja? Mwen m konn se bagay malfektè misye t ap pale. Misye di konsa o, èske m bay deja? M di non paske depi chak lè m bay ou toujou di o veye pou m pa nan kont la. M di w yon bagay cheri. Ou wè moun sa yo k ap mete w devan an. Se paske yo wè m twò bèl fanm twò kanpe. Wè sa m ap di w la, pa konfye nan okenn moun. Wè patnè sa k vin frape pòt la la, tandiske li kite m nan travay la, li di m li pa twò byen, ke li pa alèz. L ap vin lakay li pou al repoze. Poukisa se la li vini? Ebyen sa l te vin fè la a? M sispèk li. Depi otrefwa li te vin la li te mande dlo a, ou fin antre pou pran dlo a ba li, je li rete andedan kay la, l ap veye w. M pa ka konprann sa. Jess, kounye a li vini, li di m li pa anfòm, li pral lakay li pral repoze l, kounye a se la l vini, li vin dèvan m, m te gentan sispèk sa, e poutèt sa m vin la. M vin wè, m vin wè sa l ap fè a. E m sispèk sa l ap fè a. Se pa anyen w te genyen vre frè m? E pou w vin veye mesye a k fè w te vin la? M pa vin veye mesye a men m vin veye sè m. M vin veye sè m paske se sou kont mwen ye. M pa gen okenn moun ki ka ban m, ki ka di m men sa pou m fè, men sa pou m pa fè. Just, se sè m ou ye, m sipoze pwoteje w, m sipoze konn sa k ap byen pou ou, sa k ap mal. E mwen e wout byen an m bezwen pou ou. Si m byen konprann frè m, se yon jalouzi k fè w kite travay la bonè konsa? Se sè m. Si m fè jalou, m fè jalou pou sè m. Antoulèka w gen rezon wi paske si l di w li pa byen l al lakay li epi e la l vini, sa l te vin fè vre? Si m pa t gintan la konsa tou, li t ap ouvri pòt la, kounye a li ta pral nan tonbe nan konvèsasyon avè w, ou pa konn se sa k te ka rive. Men m te gintan sispèk li byen jwenn byen kontre. E poutèt sa, m rele nou jwenn. M pa rele nou jwenn nan pou granmesi, l ap jwenn avè m tou. Antoulèka frè m nan ka sa w gen rezon paske li pa t dwe ateri la, l konnen w pa la. Ou gen rezon wi. W ap pran leson? Lòt fwa pandan m t ap pase ansanm a yon lòt baz mwen epi nou rankontre, nou rankontre misye sou devan yon ti plas anlè a epi n ap pale. Men misye pa konn si se kouzen Jera m ye. Kote ke l ap esplike, l ap fè djòlè, kote ke madan lòt fanm nan pral fè misye achte machin ba li, ba, epi mwen menm la m ap tande men misye pa janm konnen si se. Ou pa t fè foto. Yo ta vle pou kouri kite oubyen pou vin gaspiye m pou kou ale. Lè ke mwen menm mwen di w veye pou w pa nan kont, se paske m poko janm fè bagay. E ou menm ki pral mete m nan lavi a. Enben, m ta kontan sa. M ta kontan sa si tout fwa sa pa ko janm rive. Men se kounya m pral byen pase. Te konnen t ap pral fè m mal konsa la, t ap fè respè mwen.